vèsè 15. Puis je vis un grand trône blanc et celui qui était assis dessus. La terre et le ciel s'enfuirent devant sa face. Et il ne fut plus trouvé de place pour eux. Et je vis les morts, les grands, les petits, qui se tenaient devant le trône. Des livres furent ouverts, et un autre livre fut ouvert, celui qui est le livre de vie. Et les morts furent jugés d'après ce qui était écrit dans ces livres. La mer rendit les morts qui étaient en elle. La mort et le séjour des morts rendirent les morts qui étaient en eux. Et chacun fut jugé selon ses œuvres. Et la mort et le séjour des morts furent jetés ki bò? Dans l'étang de feu. C'est la seconde mort, l'étang de feu. Et quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Parole du Seigneur. Isi, nan liv de Révélation ke Jean, an lil de Patmos, an egzil, pral gen vizyon sa. E nan vizyon sa Jean pral jwenn nan la, li pral kesyon de yon gran twòn blan. Bon, chante nou chante, lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre, où sont inscrits les noms des coupables. Donk, si ale isi devan le trône blanc, e tout moun konnen, bon, jijman, yo rele jijman du grand trône blanc, e jijman des morts, e devan le trône blanc, p ap gon moun k ap jis. Ok. Pa espere ou menm ki di w se kretyen pou ta reveye w devan le trône blanc un jour. Car devant le trône blanc, c'est la condamnation. Pa gon moun k ap sove devan le trône blanc. Donk, mete sa byen nan tèt ou. Donk, Jan pral wè gon liv ki ouvri, gon liv lavi ki ouvri. A savwa, liv moun ki sove. E dan le vèsè 15, Jan pral di m ke lè yo ouvè liv la, nan jijman an, twòn blan an, tout moun ap parèt devan Jezi Kris kòm le juste juge. Epi tout moun yo pa jwenn non yo ekri nan liv lavi a. Yo pral jete w dan letan de fe. Donk legliz, maten an m vle pale an kèlke minit, m vle entwodui seri sa. M p ap gentan fini maten an. Yon seri de mesaj ke m pral preche maten an ki pa popilè. Jan de mesaj sa yo. Se pa yon mesaj moun vle pale de li menm. Men se lanfè. E m vle tout moun k ap koute m maten an konnen ke lanfè reyèl. Lanfè reyèl. Lè w konnen gen santans k ap tann ou, ou mache sou 13, ou pa pile 14. Lanfè se pa yon plezantri. Lanfè se pa yon blag. Dayè Jezi nan pasaj terès li, li pale plis de 50 fwa de lanfè. Ou p ap jwenn mo lanfè nan Bib. Men w ap jwenn, pa egzanp, l'étang de feu. W ap jwenn sa yo rele la géhenne. Géhenne. Jezi Kris pale anpil de géhenne. Li di géhenne nan, ki se yon sinonim de lanfè, se yon gwo twou, gwo fos ki te sitiye an deyò de Jérusalem, à l'est de Jérusalem. Sa yo konn fè nan gwo twou sa yo fouye, yo konn mete kakas bèt ki mouri ladan l, fatra ladan l. Kriminèl k ap bay traka, yo lage w ladan l, epi yo boule w. Ebyen, twou sa yo rele Jeyèn nan, ki pa lwen Jerizalèm, li te gen yon dife ladan l konstamman. Paske l ap boule fatra, l ap boule kadav. L ap boule imondis, bagay ki pa bon, l ap boule. Bon, lafimen k ap soti ladan l konstamman. Donk, legliz, ou dwe konnen lanfè egziste. Petèt gen moun maten la, premye fwa w ap tande mesaj sou lanfè. Paske anpil moun pa vle manyen kesyon lanfè a. E kòmsi gen moun lè w pale de lanfè, ou pale de ansyen Bondye, ansyen testaman. E kòmsi yo vle mete mizèrikòd Bondye kanpe anfas jistis Bondye. Mizèrikòd Bondye se mizèrikòd de Dye. Jistis Bondye se jistis Bondye. Ebyen, si lanfè pa egziste, bon, m pa bezwen fè efò ankò. Èske n dakò sa? Tout moun mèt viv jan w vle, epi pa gen prensip, pa gen lwa. Si pa gen rekonpans. Si gen rekonpans, fòk gen pinisyon tou. Paske lanfè nan Labib. E malgre difikilte pasaj sa genyen, e sijè sa genyen, men moun ki gen mikwo nan bouch yo, m pa di pastè non, pa lage m nan zen. Moun ki gen mikwo k ap preche, ou ta dwe pwoklame tout le conseil de Dieu. Legliz preche sou lanfè. Se raple moun jodi a. Pa gen yon bagay ki pli irjan ke nou dwe fè lemonn konnen. La bòn nouvèl ke nou jwenn padon peche nou an Jezikri. Moun k ap preche ta dwe preche sou lanfè pou yo ka raple moun k ap tande yo gen de konsekans etènèl o peche. E sesi grav. Lanfè vle di m ke gen konsekans pa efemè, pwovizwa, pasaje, gen konsekans etènèl. An se ki a trè o peche e an se ki a trè a lenkredilite. Se raple w, lè m ap pale lanfè, se raple w l'ampleur de la souffrance de Christ à la croix. E soufrans de Kris la, li pral ekivalan a lanfè, e Kris pral peye dèt sa pou mwen, pou l ka rekonsilye m ak Papa l. Donk, legliz, lanfè pral demontre Dieu est totalement bon et juste. Si pa gen lanfè, Bondye enjis. Paske gen yon pati moun k ap efòse l pou l mache dwat, epi gen yon pati k nan vagabondaj. Nou tout pa ta ka gen menm bagay. Ou dakò sa wi legliz la? Lè w klas, lè w travay byen, gen rekonpans. Lè w pa travay byen tou, ou refè klas la. E selon prensip lekòl la, yo mete w deyò. Donk legliz, levanjil pa gen jwèt ladan l. E jodi a pou nèg preche lanfè, li pa yon bagay fasil. E mwen menm youn nan rezon k fè m kenbe pye m, m kenbe tèt mwen, m fè efò, paske m pè lanfè. M pè lanfè. Se lè m pran yon ti boule nan fè manje. M bwè ti dlo pou fè manje sa, hein. Ou wè l pa dous. Donk lan tan sa a, kisa yon moun k ap preche bezwen genyen? Ou bezwen kouraj. Sa m di lidè k ap preche yo bezwen genyen? Kouraj. Kouraj pou kapab preche lanfè. Kouraj. Paske gen moun ki pral akize w ou di. Senpleman, san w poko menm preche lanfè, wi. Ou pale de ke ou kwè lanfè egziste, ou pral di w di. Kòmsi ou pa gen mizèrikòd. Malere san konpasyon. Malere san mizèrikòd. Men se menm jan tou legliz, lè w leve yon timoun, ou kite l fè sa l vle. Pa panse w renmen l. Se pi devan ou pral peye konsekans sa. Lè w lage yon timoun nan yon kay, li fè sa l vle, dòmi lè l vle, leve lè l vle, al lekòl lè l vle, li fè la, lè w konprann ke w renmen l, men lanmou pa vle di absans de disiplin. Okontrè, lè m renmen w, fò m met disiplin lakay pou soti yon moun. Yo di a pou yon moun soti moun, fò l gen karaktè, fò l gen disiplin. E fò l te gen yon paran k ap ba li yo, e pa sa? Ok, fò lidè a gen kouraj. Kouraj nan sans ke Pa gade sa moun ap di de ou. Paske nan tan sa a, moun k ap preche levanjil sentete, levanjil de la kwa, pa ka gen moun renmen l. E m vle w konprann sa. Nan sans, frè m ak sè mwen, ou menm ki la, ki mache Salvation an, lè w wè moun ap lave Malori, pa fatige w, se nòmal. Se vre, se vre, en. Lè w wè moun ap manke m dega nan Facebook, se nòmal. Paske yo pa gen yon dimansyon espirityèl pou yo konprann revelasyon Bondye ban mwen an. Car la parole de Dieu pa ka entèprete a la dimension humaine. L'homme charnel pa ka konprann les choses spirituelles. E legliz se nòmal, menm lè w ouvè pasaj la, ou montre moun nan men sa l di, se nòmal pou l lave w. Paske lespri k anndan l lan kontrè ak sa k anndan w lan. Se nòmal pou l soulve kont ou, paske w ap ouvè je moun. Gen moun k ap manke moun dega, se dyab k anndan l menm, paske w ap soulve moun kont wayòm li. Èske Bondye fè m gras? M pa pè moun k ap pale m mal, m pa pè moun k ap joure m, k ap ban m tout defo, paske m konnen m ap travay ak Papa m anlè a. M pa preche pou m fè moun plezi, m pa preche pou m popilè. Se anpil fwa ki fè anpil moun pè preche, se paske y ap defann la popularité terrestre. Alòske menm moun k ap apresye w la, gen yon mesaj w ap preche k p ap fè l plezi, se li k pral manke w dega pi devan. Ou make sure lè w ap pale, ou gen kouraj, epi ou di ce qui est vrai, ou di sa k nan Labib. Dezyèmman, nan tan sa a, pou moun preche lanfè, fò gen angajman. Sa m di la, angajman. Ou la mal pale, angajman. Angajman nan sans ke pou m preche levanjil la fidèlman. Ce que tu as entendu de moi, Timothée, confie-le à des hommes fidèles qui soient aussi capables, ki sa, hein, de l'enseigner à d'autres. Donk, fò lidè k ap preche yo gen angajman pou yo preche levanjil la fidèlman. Se pou yo mansyone lanfè a menm, ke Jezi sove m de lanfè. E maten an m ba Bondye glwa, gen moun konsa la a tou ki gen garanti ke Bondye sove m de lanfè. Nan sans ke pou fè moun yo konprann ke Kris se lideyal. Pou mete moun yo nan yon dimansyon, kòm Pòl pral di nan 2 Korentyen 5, 15, pou yo gen anvi pou yo viv tankou Kris. Jodi a, lè n ap, lè gen anpil moun lè y ap preche, nou plis gen tandans a fè moun mache dèyè n ke yo mache dèyè Jezi. N ap di sa nou konn fè, n ap pale de edikasyon nou, n ap pale de asèt nou, sa n posede, de kontak nou, de zanmi nou, olye ke nou fè elòj pou Jezi. Legliz, ou wè tan sa jodi a, moun k ap viv ladan l, yo pi deregle ke tan Sodòm ak Gomò. Yo pi deregle ke tan delij Noye a. Yo pi deregle. Donk, men kòman lòm charnèl konprann tan. Pou yo menm, tan n ap viv la, li trè lon. Poutan, yo panse ke letènite è trè kout. Ki se envès. Yo panse mond y ap viv la se yon mond reyèl. E mond n ap pale yo a se yon mond ireyèl. Se sa Pòl pral di nan Women 8 vèsè 4 a, sa se moun k ap viv selon La chair. Poutan, moun ki kretyen an, li dwe gade lavi a à la lumière de la destination qui l'attend. Fò m gad lavi a avèk pèspektiv mwen gon kote m vle ale. Se pa sa? Mwen gon kote m vle ale. Donk, maten legliz, nou pral pale en un mot sur l'enfer nan tout semèn sa yo. M mande w pou ouvri zòrèy ou, prete m atansyon, si w ka ekri, ekri. Se pa yon sijè ki fasil, men ou dwe konnen lanfè egziste. E legliz, sa nou bezwen konnen antanke kretyen sou tè a, nou dwe konsyan poukisa Bondye rele nou. Dieu ne nous a pas appelés à l'impureté, mais Dieu nous a appelés à la sainteté. Tande byen, wi. E sa vle di ke nan sans ke jodi a legliz la, m pa vle nou vin legliz kòm des religieux. Kòm des religieux. Ok, ou konn sa yo rele relijye? Moun nan p ap rate yon sèvis, li p ap rate yon ti mès. E kòmsi gen moun ki la maten an, ou vin nan mès. Ebyen ok, pran mès. Ou vin nan mès, m p ap rate revèy. Relijye a, l atache a sa l ap fè a. E pa vre? L atache a mizik, l atache a preche, l atache a adore, l atache a yon ministè, men l pa atache ak Jezi. Li p ap rate yon sèvis, li p ap rate yon okazyon. Li renmen legliz la, li renmen chante yo, li renmen lapawòl, men li pa renmen Bondye. Kan Pòl la di, si vous m'aimez, vous gardez kisa, hein? Mes commandements. Lè w renmen Bondye, ou gade pawòl li yo. Fò nou konsyan de poukisa Bondye rele nou. Se legliz, si w pa gen konsyans sa a, ou pral tante. Ou pral tante w, dyab pral tante w, ou pral fè diskawont nan levanjil. Legliz, gen levanjil m preche, si m pa gen karaktè m pa preche l. Se yon levanjil ki fè m pèdi zanmi. E aktyèlman m ap viv la, m pa gen zanmi non sèten. Se sèl Bondye m fè konfyans kòm zanmi m. Legliz, gen yon nivo ou rive nan Bondye, ou pa ka trust moun ankò non. Gen yon angajman ou pran, menm moun ka avè w ap pale w mal. Ah, misye twò danjere, m pa renmen sa. Legliz se, m twouve se enpètinans, se awogans. Jodi a, e Facebook gon bann pwofèt, depi yon mesaj preche, epi yo monte, y ap korije kaye predikatè a. C'est une erreur grave, hein. Dayè, kiyès ki otorize w korije yon mesaj? Gen bagay ki di nan mesaj la, li ka pa pou ou, men mèt mesaj la la. Nan pran pòz konesè nou, nou panse nou pi fò ke Sentespri. Nou konprann ke Lespri Bondye ka mache selon panse ou. Kris pral di, vos voix ne sont pas mes voix. Vos pensées. Jodi a, n ap defini ki sa k peche, ki sa k pa peche. Malori twò ekstremis, Malori di sa, Malori pa fè Bib, se li l li Bib. Tout sa k nan Bib la e li m di. Men poutan, gen nèg k ap korije m, gen nèg k ap drese kaye, met kaye m pwòp. Ou lè w ap bezwen met kaye Malori yo pwòp, ou p ap la. Se Bondye pa tolere moun fè obstak a pawòl li. Si se twòp konesans ou genyen, Bondye ka pran l nan men w. Si se langaj ou genyen, Bondye ka pran l. Si se vi ou genyen, paske li grav pou nèg nan tan sa pa gen anyen pou fè, olye w al chèche travay ou fè, pou se mesaj w ap korije nan Facebook. Paske nou gen yon legliz ki sal nan men nou, nou gen yon legliz ki santi nan men nou, nou gen yon legliz raketè nan men nou, yon legliz vòlò, malfektè, yon legliz plen omoseksyèl, plen lesbyèn, plen mantè, plen masonlòj, plen moun ki plase, plen moun nan abòchon, yon legliz de pònografik, yon legliz matibasyon, yon legliz moun k ap fè sèks. Kounye a, pou nou pa vle ke levanjil preche, fòk levanjil preche. Donk, nou konnen jodi a, lanfè reyèl. Kiyès ki ede m di sa la? Mwen ta renmen gade yon moun di l lanfè reyèl. M ta renmen gade yon moun ba l lamen maten an di l lanfè reyèl. M ta renmen gade yon moun di sa mwen, di sa mwen. Menm si l pa kwè a fè gade l, men ou menm di l lanfè reyèl. Di l lanfè reyèl, poukisa? Se Jezi di lanfè reyèl. Jezi di lanfè egziste. Facebook, YouTube, lanfè reyèl. Menm lè w pa dakò, se teyoloji pa w, lanfè reyèl. Si gen syèl, gen lanfè. Lanfè reyèl. E m vle w konnen lanfè reyèl. Lanfè reyèl. Kote Labib pale, m pa ka rete silansye. Lanfè reyèl. E se youn nan karakteristik ansèyman Kris te gen sou tè sa a pou l te mete piblik li a devan pèspektiv lanfè. E menm jan an tou, l pral fè yo konnen ke privilèj ki genyen dan le paradi. O, legliz, lè w ap gade lanfè, jan yo dekri lanfè, se bagay grav. Yo dekri lanfè kòm yon lye kote gen tenèb eksteryè, kote gen fènwa. M gentan konprann ke nan lanfè, moun p ap wè moun. Nan lanfè ap gen de plè, nan lanfè ap gen de grinsman de dan, eksetera. Donk, maten an, nan yon ti kout tan, m ap pwopoze m pou m pale w an un mot sur les caractéristiques de l'enfer. Kisa lanfè a ye? Kisa k karakterize lanfè? E ou pral pran Bib ou, n ap mande medya travay avè m aktif. Dabò, l'enfer c'est un lieu de châtiment éternel. Kisa m di la, hein? M di l'enfer c'est un lieu de châtiment éternel. Lè m di chatiman etènèl, se pa yon chatiman w ap pije yon santans pou 1 tan. W ap fè 10 an prizon, 20 an prizon, non. Se etènèl. San fen. E m vle w konn jodi a legliz la, nous sommes tous immortels. L'homme est immortel. Ou konprann sa? Kris di menm lè w mouri w ap viv. Jis la ap viv, mechan an ap viv. Men nou chak, nou gon kote n prale. Amèn. Moun k ap travay pou syèl, gon kote l prale. Moun k ap travay pou lanfè. Ah, legliz, tande byen, legliz la. Dayè, mwen kòmanse sa, wi. E kounye a, nèg konpasyon ki gen mizèrikòd yo pral di moun nan, e lagras? Lagras pa anpeche moun al nan lanfè. Se pa sa? Alelouya, glwa! Lagras te sou lakwa ak yon nonm. Nonm nan pa chwazi lagras, men l chwazi lamò. Legliz, nou sou lagras, se vre, men fò w antre anba gras la. Kisa Jan 3:16 di, hein? Car Dieu, kisa, hein? A tant, kisa, hein? Aimé le monde. Il a donné, kisa, hein? Son fils unique, hein? Kisa, hein? Ki kondisyon, hein? Afin, kisa, hein? Que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait, kisa, hein? La vie éternelle. Kondisyon gras la, se pou kwè nan Jezi. Wè sa? Si w pa kwè nan Jezi, ou pral nan lanfè. Ah, Mallory di, Mallory di la, se la Bib ki di la, afin que quiconque croit en lui, quiconque, kèlkeswa ras la, kèlkeswa nasyon an, kèlkeswa koulè a, kèlkeswa moun nan, quiconque, depi w kwè nan li, w ap gen kisa, hein? Lavi etènèl. Lanfè, mwen di ke c'est un lieu de châtiment éternel. Kote ke nanm pechè a ap sibi yon chatiman etènèl. Ann gad nan Matye 25 an, vèsè 46 avèk mwen. Se pa mwen k di l, e aprè mesaj sa a, ke moun k ap viv mal ranje pye w. Ou konn sa k biza a, ou pa konn ki lè w ap mouri. Ke moun ki plase fè respè w. Mesaj la p ap dous maten an. E pa Jezi pou rele sèlman. Kisa l di, hein? Et il leur, kisa, hein? Répondra. Se pa tèks sa non m di a. Mwen di, ok, ok, kontinye, hein? C'est à moi que vous le faites pas. Ann kontinye. 46. Et ceux-ci iront au châtiment éternel, mais les justes à la vie. Etènèl. La ou wè gen yon chatiman etènèl. Se pou moun k ap bay traka, nou pral wè l pi devan. Epi, gon lavi etènèl la, se pou lè jis. Kiyès ki jis la? Jis se moun ki jistifye pa le sang de Jésus. Sa vle di ke gen de vwa, de destine. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil, qui ne s'arrête pas, qui ne s'assied pas, amen, mais qui trouve son plaisir qui bon, hein, et qui la médite, il est comme planté qui donne son fruit et dont le feuillage, Kisa l di la, hein? Il est comme un arbre planté, hein, qui donne son fruit à sa saison et dont le feuillage, tout ce qu'il fait. Sa se jis la. Ann ale kounye a. Il n'en est, hein, des méchants. Kòman yo ye, hein? Ils sont comme la paille que le vent dissipe. Ann ale, c'est pourquoi les méchants ne résistent pas, ni les pécheurs, car l'Éternel connaît la voie des justes. E kisa, hein? La voie des pécheurs ke mennen, hein? Mène à la ruine. La voie des pécheurs mène à la ruine. La voie des pécheurs mène à la perdition. Ann gade nan Apocalypse 20, vèsè 10. Apocalypse 20, vèsè 10. Et le diable qui les séduisait, ki bò, hein? Dans l'étang de feu et de soufre, où sont la bête et le faux prophète. Ils, kisa, hein? Ils seront ki lè, hein? Jour et nuit au siècle. Donc l'enfer, c'est un lieu de châtiment éternel. Alò, kiyès gwo tèt ki pral nan lanfè a? Le diable. Le diable. Li di le diable, li di la bête, la bête, l'antéchrist. La bête, c'est l'antéchrist. Et le faux prophète, ce sera le leader religieux mondial. Ak lè w nèg al nan lanfè, men konpayèl ou yo. Men moun ki pral vwazen w anndan. Anndan. Le diable, la bête, la bête c'est l'antéchrist. Et le faux prophète, le leader religieux. Pa bliye m di ke lanfè se yon kote fè nwa. Sa di ke menm si dyab bò kote w, ou pap ka wè dyab. Legliz se pral yon tenèb epès. Se pa yon ti fè nwa piti. Se yon fè nwa ki fè nwa. Yon fè nwa nwa. Kote moun pap ka wè moun. Ah. Gen moun ki di, ah, Laury, lanfè a se sou tè li ye. An lanfè a sou tè? Jan w ap bay blag la, jan w nan peche sa a, ou pap ka fè peche lanfè. Pa gen plezi nan lanfè, gen ki di, ah, m a rele kèk djaz vin jwe, ap gen tèl djaz, tèl djaz, m pap nonmen non, pa lage m nan zen. Lè payen ap di, ap gen tèl djaz, tèl djaz, tèl djaz. Djaz sa yo pap ka jwe non. Paske pou w jwe fò w gen lapè wi, pap gen lapè nan lanfè non. Twò chalè. Lanfè, dezyèmman, c'est un lieu de séparation d'avec Dieu. Bondye pap ka parèt nan lanfè, prezans Bondye pap nan lanfè. C'est un lieu de séparation avec Dieu. Kòmsi lè w al nan lanfè, e sa mwen la seconde mort, c'est la séparation éternelle entre l'homme et Dieu. Séparation éternelle. Ce qui veut dire que nan lanfè, ou pap gen mwayen pou w repanti. Tout chans fini. Non, sa se imajinasyon lòm ki la. Ou nan lanfè a. Tout chans fini. Chans de repantans fini. E nan lanfè, se betiz sal ki pral gen. Kote yo pral joure le Très-Haut. Yo pral joure Bondye. Paske dife a rèd. Ann gade avè m la, mwen di ke Lanfè se yon separasyon avèk Dye. Yon separasyon total avèk Dye e de sa gras. Ann gad lan 2 Tesalonisyen premye vèsè 9. 2 Tesalonisyen premye vèsè 9. Kisa l di, hein? Ils auront pour châtiment, kisa, hein? Une ruine éternelle. Ki bò, hein? Loin de la face du Seigneur, de la gloire de sa force. Une ruine éternelle. Ah, gen moun lè l fè, lè l fè chalè, tansyon l monte l. Ou wè nan lanfè, menm lè w fè tansyon, tansyon p ap ka touye w. Ils auront pour châtiment une ruine éternelle. Ok. Esta es la Era Nu. Vèsè 23. Matye 7, vèsè 23. Ou pral konprann kèk bagay. Un homme averti en vaut deux. Ke moun k ap mache pye gaye legliz la, ranmase pye w. Kisa l di, hein? Alò, Kris k ap pale la, hein? Je leur dirai ouvertement, kisa, hein? Je ne vous ai jamais connu. Retirez-vous de moi, vous qui commettez, kisa, hein? L'iniquité. Gon klas moun, nou pral vin sou yo, Jezi pral di yo, e legliz, m santi klas moun sa, se lè relijye wi. E moun ki pral kot Kris yo, nou pral pi devan wi. Sa ke legliz la, lanfè la, sa ki tris la, se pa pou moun deyò sèlman li ye. Moun anndan antre ladan l. Gon jan yon moun legliz w ap viv, se ou ki chwazi lanfè wi. Ou dakò sa? Gon jan yon moun ap viv, ou chwazi lanfè. Yon moun ki pran yon gason l plase avè l anndan yon kay. Se pa Jezi ki di w al lanfè non. Se ou ki chwazi lanfè a wi. Se vi w ap mennen an wi. Yon moun ki mantè. Se ou ki chwazi lanfè a wi. Legliz, lanfè, twazyèmman, malerezman fini, c'est un lieu de feu et de tourment. Lè m di lanfè a, anba la, se kote se dife sèlman ki la. E dife a p ap janm etenn. Ann gade avèk mwen non, nan Matye 9. Matye 9, vèsè 43 a 48. Non sèlman dife sèlman, se yon lye gen vè. Se yon lye gen vè. Ah, nou konn sa yo rele, nou konn sa yo rele vè? Si nou konn sa yo rele vè, pran yon vyann, pa netwaye l, mete l yon kote. Epi aprè 24 è, al gad vyann nan. Ou ap wè l gon bagay, se pa ti bagay k ap mache ladan l. K ap mache ladan l. Ann ale. E vè sa yo anndan lanfè a, e pa nan dife a y ap rete non. Kote y ap ye? Matye 9, e Mak 9, mwen di Mak 9. Mak 9, vèsè 43 a 48 an. Tout moun li avè m. Se mesaj ou p ap jwenn fasil, men w ap tande l bò isi a. Mak 9, vèsè 43 a 48. Si ta main est pour toi une occasion de chute, sa pou fè, hein? Koupe l. Mieux vaut pour toi entrer manchot dans la vie que d'avoir les deux mains et d'aller ki bò, hein? Dans la géhenne, dans le feu qui, kiyès k ap pale la, hein? Jezi k ap pale la, wi. Dans la géhenne, tande byen, wi, dans le feu qui ne s'éteint point. Jeyèn nan sa m di w la, kisa m te di jeyèn nan ye? Se yon gwo twou ki te toujou gen kisa, hein? Dife ladan l. Lè l di si ta main est pour toi, eksetera, se pa di di literalman koupe men an non. Men si gon bagay nan vi w ki se yon tantasyon pou ou, vo mye ke w pran distans ou avè l. Ou tande? Si w gon zanmi, se yon enstriman dyab li ye, vo mye ke ou pran distans ou ak zanmi sa. Èske se avèk mwen la, hein? Si gon mesye marye k ap teke w. Mwen di l, mwen di w mesaj la. Li di konsa ke, men dwat la wi, si ou plase ak yon mouche marye moun. Se li k ap peye kay, se li k ap peye lekòl, se li k ap meble, se li k ap abiye w. Li mete w fre. Ou pi fre ke madan marye a. Mèt avanse. Enben, si w bezwen sove pou pa al nan jeyèn nan, pito w viv dans la pauvreté, men w gen Jezi avè w. Yon mesye k marye madanm ni vivan, li se yon manje, li se yon graten boule. Un homme marié ayant sa femme et qui vivant, cet homme-là est un gratin boulé. Graten boule pa gen lòt bagay pou fè l, se vide dlo nan chodyè a, grate sa, jete sa. Yon nèg ki marye, ou gen madanm ou, se yon graten boule. Ou pa gen gou ankò. Se pou madanm ou egziste. Ak jèn fi yo, kite visye. Kite byen 100 swe. Mèt, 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 se la, hein? Kite byen 100 swe. Al lekòl, al travay. Kite byen 100 swe. Sispann kraze fanmi moun. Sispann kraze fwaye moun. Gen malerèz ki soti lwen ak mari l, depi w rantre a ou met la, ou met dezòd, mechan. Si w pa repanti, se la ou prale. Ann kontinye. Malory pa, m pap vin fè kòlè menm maten an. Si ton pied est pour toi une occasion de chute, coupe-le. Mieux vaut pour toi entrer boiteux dans la vie, que d'avoir les deux pieds et d'être jeté dans la géhenne, dans le feu qui ne s'éteint. Donk lanfè a son kote, dife a pap janm e. Si pye w se yon bagay, bagay. Gen de fwa ou konn pale, ou gon komisyonè w ap voye. E li k pye w. Ebyen se pou amitye sa a kraze. Te legliz. Ou wè sèvi Bondye. Li pa fasil non. Men li vin fasil se lè Lespri Bondye penetre w. Se pa sa? Alelouya. Pèsòn pa ka sèvi Bondye dan lachè. Si Lespri Bondye pa abite anndan w, ou p ap ka fè sa ki dwat. Ou dakò sa la, hein? L'homme sans la présence de Dieu sa lèd. Lè Bondye ekate w, ou maledve. Ou maledve. E gen moun k ap lapriyè k maledve, hein? Maledve. Lè w san prezans Bondye, ou pa gen anyen w pè. Ou pè. Lougawou vini ou pa pè, w al nan lougawou. Dyab vini ou al nan dyab. Masonlòj pa deranje w, paske w ap chache lajan w bezwen. Ou pa pè. Mesye marye a tcheko, ou pa gen pwoblèm pou sa. Ou pa pè. Vye lwa manman w Èzili rantre nan tèt ou, ou se gason, se gason an renmen. Kòman w fè gason e gason an renmen? Pou jan fanm agreyab. Kounye a, ou nan zen, ou nan tripotay, hein. Si w konnen manti, al mande mesye marye yo. Kòman se gason ou renmen? Kòman w fè se fi ou renmen, se fi ou ye? Sa w gen nan radòt konsa? Se sa k atire w. Se sa k atire w. Mèt avanse. Oh, kote vèsè a? Kote vèsè a? Ann kontinye non. Nan ki, hein? Ann fini ak tonnè lontan. Si ton œil est pour toi, occasion de chute, arrache-le. Mieux vaut rentrer dans le royaume de Dieu, kisa, hein? N'ayant qu'un œil que d'avoir deux yeux et d'être jeté ki bò? Kris k ap pale. Alò pou di pa gen lanfè, Kris di gen menm di pa gen, sa w ye? Ann kontinye. Où leur ver ne meurt point, et le feu. Ok, Mak 9, vèsè 48, nan lanfè, vè pa mouri. Se sa l di la, wi. Où leur ver ne meurt point. Paske anndan lanfè, vè pa mouri. Ou wè, lè w wè vè ou pè l, vè a se sou ou l pral mache. Alò malerezman lè sa tou ou pap ka wè l paske w nan fènwa, men w ap santi w pikotman. W ap santi w pikotman nan kò w, epi se vè k ap mache. Ou konn sa k, tande, ou konn sa k fè vè a pap mouri? Depi gen vyann, vè pa mouri. Piske vyann ou ap egziste pou letènite, ebyen vè yo ap egziste pou letènite. Alò, ou rann ou kont, anndan lanfè sa a, milya moun sou latè anndan sa a. Dife, maleng sou kò, gwo brad eklate, vè ap pike w, ou rann ou kont ki movèz odè, ayayay, k ap degaje ant maleng sou kò w ak bèt sou kò w ak kondisyon ijyenik ou pa janm benyen. Sesi pandan letènite. Epi vè ap mòde w. Epi betiz k ap di, pa gen repantans, pa gen sali, pa gen gras. Menm legliz katolik p ap ka fè mès dè mò paske y ap la tou. P ap gen mès dè mò. P ap gen voye kòb bay matant, al fè yon kout kat pou mwen, an nou frape Jezi. Ah, ou p ap ka frape Jezi avè la. Nou p ap ka fè wonga dèyè l. Car c'est le Tout-Puissant k ap aji. Nou konprann sa? Donk, men kalifikasyon lanfè. Yon founèz adan, un feu qui ne s'éteint point, kote ke vè pa mouri, un lieu de ténèbres. Kote pral gen, ann gade avèk mwen legliz an Lik 13, vèsè 28 an. Un lieu de pleurs et de grincement des dents. Ann gade avèk mwen non. M p ap fè kòlè m fini. Un lieu kisa hein? De pleurs et de grincement des dents. Kisa l di la hein? C'est là qu'il y aura kisa hein? Des pleurs et kisa hein? Et des grincements de dents. Quand vous verrez Abraham, Isaac, Jacob et tous les prophètes dans le royaume de Dieu et que vous serez jetés dehors. Tande byen wi. E legliz la, mwen di ke se yon lye moun ap kriye. Pa panse ke n ap gen koupe kloure nan zòn nan. Manti w ap bay. Li p ap ka jwe. Pa gen djaz k ap ka jwe. Pa gen komedyen k ap ka fè teyat. E tout moun ap gen rèl pa yo. E pa sa ye la, hein? Il y aura kisa, hein? Des pleurs et des grincements de dents nan lye sa a. Tout moun ap kriye. Pa gen yon sèl moun ki p ap kriye. Tout moun ap kriye. Alò ke jodi a, ou vle prepare w, prepare kote w prale, se pandan w vivan. Ou dakò sa, hein? Kisa m di la, hein? Kisa pou fè pandan w vivan? Maten an la, e lè m fin ak seri sa, m pral bay remèd pou pa al nan lanfè. M pa sèlman di w lanfè, lanfè a non, men fò m ba w remèd. Èske w kwè lanfè gen remèd li? Pa sa? M pral ba w remèd pou pa al nan lanfè. E legliz, men sa m vle w konprann nan lanfè a. M ap kontinye. Lanfè, ou pral nan eta de konsyans e de remò etènèl. Pa panse, ah, sa, ah, depi m mouri m fini. W ap konn jòj. W ap gen konsyans nan lanfè. W ap sonje w. W ap sonje egzistans ou. W ap sonje jan w te konn manke m dega lè m t ap di w kite vakabon. W ap sonje lè w konn di se vant mwen k plen sou chè a. W ap sonje lè w konn di se tripotaj yo ban m lè m ap pale konsa avè w. W ap tout bagay w ap sonje. W ap sonje wi. Depi w wè l ap pwoche konsa, yon tripotaj yo ba li. W ap sonje sa. W ap sonje sa. Se sa l konnen l preche sou chè a. Wi, se sa m konnen m preche. Lespri Bondye di m li pandan m sou chè a. M pa konn afè w. W ap sonje. Yo te konn di w fè respè w, ou pa t tande. W a sonje. Yo te konn di w kite tripòt, ou pa t tande. Kite fèzè, ou pa t tande. Kite al nan night club, kite bwè tafya, kite alkòl, ou pa t tande. Ou t ap koute nèg k ap detwi m. Malory se ekstremis. Ebyen, w a gentan konnen. E gon lè, W ap chache yon mesaj Malory, se nan YouTube ou a wè l, ou p ap janm wè m live ankò. Paske m pa vin fè zo sale sou latè, gon lè m prale. Men pandan w wè m la, sa m ba w yo pran yo tande. Sispann kritike m, pran sa m ba w tande. Pa gad karaktè m, nou tout gen karaktè pa nou, men levanjil m ap preche a pa gen defo non. Pran sa m ba w la. Sot nan gwoup de kritik, sot nan gwoup k ap pale moun mal, sot nan gwoup k ap fè kòmantè negatif sou moun. Nan tan w ye la legliz la, se tan pou vyolan. Car le royaume des cieux, alléluia, est forcé. Se kisa, hein? Ce sont les violents. Moun ki parese pa ka sove. Moun ki pa sou batay pa ka sove. Jodi a gon batay sou latè. Batay la anraje. Se moun ki vle batay, batay pou lavi w, batay pou konsekrasyon, batay pou sentete w, batay pou gras, batay pou la prezans de Dye, batay pou sot nan sa w ye a, batay pou kite vakabon. Se moun ki batay ki pral nan syèl. Parese, wazif, pa pou wè Bondye. Kòman Bondye? Ann gad nan Lik 16. Malory, lè pou fini. Lik 16. Alelouya. Vèsè 23 a 24. Lè w wè levanjil preche, se pa teyat k ap fèt non, sa nanm Bondye ap pale. Se pou moun ki koupab de dosye a, se pou l di, que ferons-nous? Epi fè efò pou soti. Dans le séjour des morts. Sa se lòm wi ki la sa ki sa ye. Il leva les yeux. Tandis ki sa ye, qu'il était en proie. Bon, medya, ban mwen an kreyòl. Ban m sa an kreyòl. Ban m sa an kreyòl. E gen moun ki konprann ke lè w mouri nan sèkèy la, se tout vi w sa nan sèkèy la. Non. Ou wè w nan sèkèy la, moun ap kriye pou ou, ou menm je w klè w kote wi. M ta konn sa. Ou wè nan sèkèy moun ap kriye pou ou. Pandan moun ap kriye, menm si yo, kèlkeswa sa yo fè, ou p ap konnen. Je w klè ou lòt kote wi. M vle w konn sa. Ann li an kreyòl ayisyen yo. Pandan l te kote tout mò yo ye nan mitan soufrans. Nonm rich la wi, li voye je l byen lwen. Kisa l wè? Li wè Abraram ak Laza ansanm avèk li. Nonm rich la wi, li voye je l nan lanfè a wi, Bondye ba nou apèsi li pa ka di. Kisa l wè? Nonm rich la rele, Abraram, papa, gen pitye pou nou. Mwen nan. Voye Laza tranpe ti bout dwèt li nan yon ti tak dlo pou l kisa hein? Pou l mete yon frechè sou lang mwen. Nonm rich la bliye jan Laza te gen vè sou li, soufrans fè nèg la bliye tout kondisyon ijyenik. Pou Laza met men l nan yon ti dlo, vin lage l nan lang li. Nonm ki te gen vè sou tè, sou li, sou latè. Mizè nonm rich la fè l bliye tout kondisyon ijyenik. Ann ale. Paske se pa ti soufri m ap soufri. Ki bò e? Ki bò n ap soufri a, en? Tande, tande. Sa vle di ke nonm rich la, pandan ke l mouri, l ap soufri nan lanfè a, li konsyan. Kisa k fè nou di l konsyan? Kisa ye? Li wè yon moun ke l konnen. Kòman l rele? Laza. Sa vle di ke wè nan lanfè, nan lanfè w ap konn non w. W ap konn non papa w, manman w, mari w, madanm, pitit. W ap konn tout bagay. W ap gen konsyans nan lanfè. E w ap gen remò. L ap trè ta. M ap soufri anpil nan flam sa. L ap twò ta. Legliz, gen bagay se pandan w vivan pou regle l. Pa gen mès dè mò k ka retire w nan lanfè, voye w nan paradi. L ap twò ta. Paske menm moun k ap fè mès dè mò a, se mò li ye tou. L ap twò ta. Ok, nan lanfè w ap gen konsyans. E sa fè legliz, lè w wè y ap preche w, y ap di w kite kèk bagay la, kite frekan, kite awogan, se pou byen w yo ye wi. Ou wè yon legliz ki pa anseye w sentete, si w se moun syèl, se yon legliz pou w ta kite. Alò sa depan de ajanda w, objektif ou. Ou wè, si w vle sove, swiv yon legliz pandan 1 mwa. Swiv liy mesaj pastè a sèlman, w ap wè èske pastè sa a gen ajannda syèl. Paske ces hommes-là, ces faux docteurs, ces faux prophètes, ils n'enseignent pas le salut. Ils n'enseignent pas la sainteté. Ils n'enseignent pas la repentance. Se 3 bagay ou pral wè nan mesye ki pa gen objektif mennen legliz nan syèl la. Yo pa preche sanktifikasyon, yo pa preche sali, yo pa preche repantans, yo pa preche lanfè. Kisa yo preche? Gerizon divin. Sa yo preche? Pwosperite. Sa yo preche? Mirak. Sa yo preche? Chase baka. Yo pa kanpe nan la parole de Dieu. E legliz, se la parole de Dieu pou retire w nan sa w ye la. E san dout.